Trè byen, wi, papi. Papi, ou konnen manmi pale anpil de paske ou nwasi cheve w la? Ah. Ou pa t sipoze fè sa vre non, papi. Cheri, ou konn madanm sa renmen pale anpil dja, ot. Ou pa renmen chami a, cheri? Non, men papi, ki entansyon w? Tèt ou byen pwòp w al nwasi l. W ap fè manmi doute vrèman vre. Sa vle di ke si m nwasi l, fò m gon entansyon. Bon, petèt, papi. M pa fin di a 100%, men petèt. Bon, ok, cheri, kòm se deja fè, so next time m p ap refè sa ankò, m ap kenbe l blan pou lèl, ok? Pou sa fini, paske m pa vle nou fache avè m pou yon bagay ki san enpòtans. Ok, papi. Papi, ou konnen m renmen w anpil, papi. Non, c'est sûr. Pa gen asòti de la, ou toujou pwouve m sa. E sa k pase, cheri? Ou konnen m gen anpil respè, pa vre? Anpil, anpil. Papi. Cheri. M pa vle ou panse ke m pral di yon bagay la, pa panse ke ni m ap manke w respè, ni ke m pa gen respè pou ou. Paske ou konnen m gen anpil, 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 anpil respè pou ou. Paske m pa ta vle mete w nan yon pozisyon ke pou m ap plede fatige w, m ap plede plen tèt ou. Men kòm yo di, lè yon moun ap fè dyalòg, nan dyalòg nou ka soti avèk yon solisyon. Antanke pè e fi, jis m ap antame konvèsasyon sa avèk ou pou m wè si m te ka jwenn yon solisyon, papi. M prè pou m tande w cheri, pa lakwa pou. Se vre papi, m konnen relasyon mwen avèk Francisco, ni ou menm ni manmi pa aksepte relasyon an. E anplis tou papi, m konnen ke si nou pa aksepte relasyon an, se paske nou renmen m. Si nou pa aksepte relasyon an, se paske nou vle mye pou mwen menm. Si nou pa dakò relasyon an, paske nou ta vle m tonbe nan yon bòn pozisyon. Sa a se sètèn mwen konnen l. M konnen se nan enterè m nou ye ki fè n ap reyaji konsa. Men, pou respè mwen genyen pou ou avèk manmi, pafwa lè m ap byen imajine, se pa fòt mwen papi. Se vre m konnen vrèman petèt m ta sipoze koute w, m ta sipoze koute manmi, men pwoblèm papi, se ke m pa konn kòman m te ka di mo sa. Pale, pale, m ap tande w, but se ke, se ke. Se ke papi, m konnen nou te vle m fè yon chwa kote pou m te pran yon moun ki gen machin, ki te gen bèl kay, ki ka pati lè l vle, ki gen lajan. So, kidonk, Francisco pa gen anyen ditou. Sa vle di ke de tout fason m konnen nou p ap janm dakò relasyon sa pou mwen. Kisa w vle di pa la? Vle di nou visye ou di mwens? Pale klè, pale klè, vin dwat paske m vrèman bezwen konprann sa w anvi di a. Se pa sa m vle di pa la, men m jis tankou, men m jis vle papi malgre tou, tankou pafwa Francisco, men m jis vle. Pale, but m ap tande w jiska prezan m vrèman pa konprann, m yon ti jan lwen. Pale pli klè pou m ka konprann, paske m pa konprann sa w vle di nan ditou, ditou, ditou. M jis vle tou papi malgre tou tankou m ta vle m pale sa avèk ou antanke gason kay la, tankou pou w ta ban m pèmisyon ke, pou w ta ban nou pèmisyon tankou lè Francisco ta vle vin wè m lakay la, pase yon ti tan avè m. M pa di chak jou, men li mèt yon jou nan semèn nan, oubyen chak 15 jou pou l te ka fè sa. Bon sa m vle di w la papi, byen ke m konnen se p ap yon bagay ki fasil, men kanmenm, nan tout pwoblèm toujou gen yon solisyon, e lè w antame yon dyalòg, se dèyè yon rezolisyon nou, se dèyè yon solisyon nou ye, so mwen jis fè pa de mwen de sa, m pa konn kòman w ap konsidere sa papi. Paske menm talè papi, talè, menm Francisco vle vin lakay mwen, li vle vin lakay mwen, li vle vin prezante pou mwen, li vle tout sa li vle, paske li di li renmen m anpil, mwen menm tou m renmen l anpil. E li vle, si l le fo tou, li menm vle mennen paran l. So, pafwa m pa konn kisa pou m di l paske m vrèman dan lanbara akoz de paran m, de nou menm ke ki pa dakò relasyon an. An m poze w yon kesyon. Ki laj ou menm? Kisa w konn de relasyon ou menm dirèkteman? Di m yon ti kras sa w konn de relasyon. Kisa w fè dèyè? Kisa w aprann? Kisa w konnen pou vi w? Ann fè yon premye kalkil. Se sa w vle. W a fleur d'âge, w a l'âge de puberté. Se sa w ap toujou vle. Pou ou menm w ap toujou ke wè nou pa nan avantaj ou. Sa w sot di a ou di l a bouch ou men w pa kwè l vre. Paske ou renmen, ou vle kòmsi moman foli a e konsa l ye. Ou wè se renmen. Se li k pi bon pou ou. Si m pa dakò l, m se yon move papa. Bon tankou w sot di m se yon papa visye, m ap tann moun ki gen kòb. Mwen ki te di w sa? Papi, mwen jis vle wè bonè w. Lè m di bonè w, mwen vle ke ou nan yon bon plas. Sa vle di ke ou wè jèn yo de nos jours, kòman y ap pase deyò a. M pase mizè. Èske w konprann? M pase tout kalite mizè gen, m fè sa m pa t dwe fè nan vi m, jis pou m fè edikasyon w, pou m fè w moun ou ye jodi a. W a imajine w e sa w vle remèt mwen? E pa kòmsi, e pa dakò m di m pa dakò ti jenòm nan. Men, ou poko prè pou jan davanti sa yo. Ou panse w prè pou sa yo? Kounye a, kou yon gwòs tonbe, kisa w pral fè dirèkteman? Èske w konn gason deyò yo? Èske w panse l renmen w jan w di w renmen l lan? Èske w konn ki tip de paran l genyen? Kòman sa ap rive demen si w ta vin ansent pou li? Kòman paran l pral konsevwa sa? Kòman paran l pral trete w ou menm? Ou panse kòmsi se konsa l bèl? Ou panse m pa ta renmen ke ou erez? M pa ta renmen ke ou byen? M ta renmen ke ou soufri? Non! Men, ou poko nan lè pou jan de bagay sa yo. Ou poko prè pou yo, ou poko gen ase matirite pou yo. Waw! Papi, w ap eskize m si mwen ofanse w, men se pa t entansyon m. E anplis, papi, m pa panse ke nou se paran visye. Men m jis di ke sa nou ta renmen pou mwen. Ou konprann papi? M jis di sa nou ta renmen pou mwen. Bon papi, si sa deranje w, w ap eskize m. Bon, ann kite sa paske ou konnen m renmen w anpil, m pa ta renmen fè w fache, m pa ta renmen w. M pa d'humeur, ok, m pa d'humeur de sa w ap di m kounye a la. But, tann lè lespri m yon ti jan an pè, n a kontinye stil de konvèsasyon sa paske l vrèman sirpase m. Franchman, franchman, m pa t atann une telle déclaration de toi. So, bref, se lavi, lè w fè pitit se konsa. Ebyen ok papi, ann ale. Bon cheri, ban m di w, m ap rive pi devan m pral regle yon bagay, antre tande. Mete valiz la anndan mwen, m ap vin kounye a. Ou pa antre manje papi? Non, m ap vini kounye a, m pral regle yon bagay devan cheri, ne t'en fais pas. N ap pale talè, ok? Ebyen ok. Pa konn sa pou m fè ankò non mesye. Tout jan m pale a moun yo pa janm ka konprann mwen non. Ya, Sébastien, sa k ap fèt baz mwen? Ya, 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 kote n te ye avan yè a, m ap tann ou la. Ok, dakò, m ap tann ou. Ok, brother. Ya. Doktè John. Sa fèt la. Regle men papa. Bon. Mwen poze mwen. Ouf! Yon lòt di, a ou konnen. Poze, n ap swiv. Ya, bro, m poze. Monchè, ou konn poukisa m te di m bezwen w la, man? M gon patnè m k ap andire yon bagay la, man, so, nan fanmi l, man. Men m te di kòmsi w se yon patnè, so, e patnè pa m ou ye, doktè m, so, m panse ke si m pataje sa avè w, w ka ban m yon konsèy jis pou m ede misye, man. Paske misye vrèman, but, yon ti jan enkonsolab. Monchè, misye gen yon pitit fi, man, yon sèl pitit fi a. Men manzè gen, ti demwazèl la gen yon mesye ke l renmen. Men paran an pa dakò, papa a pa dakò, epi tou manman an tou konn kòman manman ye, manman an dechennen paske ou konnen manzè pase anpil mizè pou pitit la, pou l fè edikasyon, mete l nan gran lekòl, li pa renmen stil de nèg sa yo pou pitit la. Bon, papa a tou, so, misye pa dakò, e pa dakò misye dakò non, men misye yon ti jan pi cool, ou pa konprann? So, li renmen pitit fi a anpil, li jis pa vle l soufri, pafwa, li yon ti jan ap jere bagay yo. Bon, li di m pitit fi a te fin pale avè l, li te eksplike l yon seri de bagay. Li te di l pral pale a madanm nan omwen pou l wè si l te ka eseye aksepte, but pou l wè sa k te ka fèt. Monchè, li di m al pale a dam nan, dam nan voye l anlè, l di atrap li, frè m. Dam nan tèlman egzajere, man, so, anfen, man. Misye ap eksplike m bagay la, but, monchè, m di bagay yo si yo pase m tou, m di ban m wè si m te ka jwenn avè w, m te ka eksplike w sa, omwen. Pou m wè si w te ka ban m pwendvi w nan sa, omwen kòman m te ka ede misye pou l soti nan sa l ye a, man. Ya, ya, m konprann sa w di a. Bon, sa yon bagay ou toujou jwenn ki repete souvan nan sosyete a. Men gen yon bagay tou, pafwa lè w wè paran yo pa vle sa fèt, konn gen yon rezon pou sa, ou konprann. Men èske tankou jenòm nan pa stil de moun y ap chache a oubyen nan ki sans? Bon, an un mot, ou konnen. E, but, li pa stil de moun yo ta vle pou pitit fi yo a. Oubyen m pa konnen tou, gen dwa kòmsi se yo pa konnen jenòm nan, yo pa konn fanmi l, yon ti jan pè pou tifi a pa mal pase men. Bon, pou mwen menm sa mwen menm m te kapab di. E pa sèlman tankou just, ke la just rele yo pa vle misye pou. Men m panse li t ap mye si paran yo te ka evite jennen demwazèl la. Kite l fè tèt li plezi, ou konprann. Men, si yo pa fè sa, li p ap bon pou yo. Demwazèl la gen dwa pot tèt li ale, paske depi l renmen l, li ka aksepte pou li ansent pou li. E depi l ansent pou li la dja, de tout fason, se avèk jennonm nan e paran yo ap lèse l. Sa gen anpil bagay ki kapab rann paran yo tris ladan. Men, sa k fè m toujou konseye yon moun, m swete tou sa e pa yon zanmi m li rive tou. Swete sa menm. Talè, sa w fè la? M pale w menn?